Byenvini nan English for Beginners, leson 4. Mèsi a nou tout ki abone, ki like e ki pataje videyo nou yo. Nan leson sa nou pral aprann 10 nan vèb ki pi komen yo, advèb frekans yo, manm fanmi yo, e nou pral fè plizyè fraz kote n ap itilize sa nou te aprann yo. Ou pare? Let's begin. Pami vèb ki pi komen an anglè yo, nou jwenn vèb to be, to have, to do, to come, to go, to eat, to drink, to give, to take, to make. To be se vèb se, to have se vèb genyen, to do se vèb fè, to come se vèb vini, to go se vèb ale, to eat se vèb manje, to drink se vèb bwè, to give se vèb bay, to take se vèb pran, to make se vèb fè oswa fabrike. Advèb frekans yo. Advèb frekans yo an anglè se always, almost always, often, usually, sometimes, never, almost never. Always vle di toujou, almost always vle di prèske toujou, often vle di souvan, usually vle di dabitid, sometimes vle di pafwa, di jamè, almost never vle di prèske jamè. Ann wè manm fanmi yo kounye a. An anglè, manm fanmi yo se mother, father, son, daughter, grandmother, grandfather. Mother vle di manman, father vle di papa, son vle di pitit gason, daughter vle di pitit fi, grandmother vle di granmè, grann, grandfather vle di granpè. Answit, nou jwenn aunt, uncle, cousin, nephew, niece, brother, sister, godson, goddaughter. Aunt vle di matant. Uncle vle di tonton. Cousin vle di kouzen, kouzin. Nephew vle di neve. Niece vle di nyès. Brother vle di frè. Sister vle di sè. Godson vle di fiyèl. Goddaughter vle di fiyèl pou fi. Ann nou fè kèk fraz kounye a. I have three brothers and two sisters. Mwen gen twa frè ak de sè. I have three brothers and two sisters. I want to go to visit my mother and father on Monday. Mwen vle al vizite manman m ak papa m lendi. I want to go visit my mother and father on Monday. Give the apples to your niece and nephew. Give the apples to your niece and nephew. Bay nyès ou a ak neve w la pòm yo. Give the apples to your niece and nephew. I live with my four uncles and six aunts in a big house. I live with my four uncles and my six aunts in a big house. M ap viv ak kat tonton m yo ak sis matant mwen yo nan yon gwo. Grandson and granddaughter like to eat with their grandfather and grandmother. Pitit pitit gason ak pitit pitit fi renmen manje ak granpè yo ak granmè yo. Grandson and granddaughter like to eat with their grandmother and grandfather. Mèsi paske w t ap swiv. Abone avèk paj la pou w kapab kontinye jwenn videyo nou yo. À la prochaine!